Bon wi, e m panse ke jwè yo, nou te pale avèk yo, nou te fè efò maksimòm pou te rete konsa wi. E kwè ke mitan sa pral final. E pa bliye yo fè nou te gen konsantrasyon pou nou te kapab genyen match la tou, nou fè anpil efò tou, nou pale avèk yo tou, pou nou kapab rete nan match la. E pa la swit dezyèm mitan, nou fè maksimòm defò pou nou kapab rete nan match la. Menm lè nou wè gen yon okazyon e klè nou pa reyalize, men m panse ke yo te rete nan match la. Dezyèm mitan tou yo fè efò tou pou te kapab make, men sof ke gòl la pa t vini. Men m panse ke nou travay tou pou te kapab rive nan nivo sa tou, pou te kapab genyen nan finalite a kanmenm. Ou te gen konfyans depi w rive nan faz sa w ap kalifye? Bon wi, nou gen Romon, se youn nan nèg, youn nan gadyen bi nou menm nou fè konfyans anpil. E li ede nou tou nan chanpyona a tou, li pèmèt ke jwè yo ba konfyans tou. Lè nou rive nan ti penalite yo, nou panse ke li menm se youn nan moun ki kapab pran penalite yo tou. E nou gen de jwè tou nou fè konfyans tou lè y ap tire penalite. E m panse ke misye fè efò maksimòm pou ekip la rive nan nivo sa. E m pale avè l anpil tou pou l kapab rive nan nivo sa. M panse ke dirijan yo kounye a yo pli okouran pou yo kapab fè travay yo, pou yo panse ke yon gadyen bi, yon jwè foutbòl kapab itil yon ekip, yon jwè foutbòl se li k ap pèmèt yon ekip rive la tou. Yo menm yo maksimòm efò pa yo pou yo fè tou pou kapab ankadre jwè a e fè jwè a rive pi lwen. Ou rive nan final wi la coach, yon lòt diskou wi. Bon wi, e paske lane dènyè nou fè l, nou soti katriyèm, e ane sa nou soti premye, e nou rive nan final. E m panse ke travay la ap kontinye. E se youn nan bagay ke m pral di pèp Akayè a tou. Lè yon moun vin nan yon ekip, fòk yo ba l tan pou l travay. E tan pou travay la, si m t ap koute yo, m te ka tounen ekip sa. E m panse ke pou travay ke m fè, gen anpil nan yo ki pa konnen l, avèk jwè foutbòl sa yo, pou yo kapab reyalize sa, pou yo kapab vini jwè sa ke yo ye a. E m panse ke se yon gwo travay ke nou menm dirijan yo m fè pou yo, antanke yon antrenè k ap travay, ki te ka sipoze kare vin travay, ale vin travay, m pa fè l. Tankou yon papa, m mete yo chita, m montre yo ki nesesite yo genyen pou yo kapab travay, pou yo kapab atenn nivo yo, e yo fè l. Yo atenn nivo yo, yo kontinye chanpyona a, nou al jwe aletranje. Yo sòti nan klasman an, yo remonte, e nou dyaloge avèk yo, nou mande yo tou pou yo kapab rete nan limit la. 1, 2, 3, e yo fè efò, yo rete nan limit 1, 2, 3, men kounye a la nou rive nan gran final. Efò pa yo, se efò staff la. Jisteman, nou sou 2 tablo wi, kilè menm n ap gen pou nou deplase pou demi final aletranje a? Bon, nòmalman nou ta sipoze deplase 18 mwa sa, e m panse match la se le 20, e m panse se resevwa pou resevwa, se yon sèl match k ap jwe. Nou prepare ase? Bon, nou pa ka di nou fin prepare, men m panse ke n ap prepare, e n ap fè efò tou pou n kontinye prepare nou, paske ekip la tou li bezwen preparasyon, e pou n fè preparasyon an tou, dirijan yo tou, yo sipoze ede ekip la fè preparasyon an, mete tout moun ansanm, ba yo manje, ba yo bwè, ba yo vitamin pou n kapab al fè yon bòn figi. Èske w wè w k ap kontinye a ekip Akayè a pou sezon sa? Bon, m panse ke se kloti la pral detèmine avèk dirijan yo. M panse ke m fè travay pa m nan. Nou sou 2 tablo, nou rive nan final, nou fè yon final deja, nou chanpyon. M panse si yo vle ke m rete, tretman sa n ap pran la, fò nou pran l tou. Dakò, mèsi. Dekri pou nou match sot jwe a. Se yon match ke panse t ap difisil pou nou, nou te toujou rete konsantre. Nou rive nan final, men moral nou poko fin pou nou arive kalifye pou final. Ou toujou konstan, ou pa de ekip Ayisyen. Kote konstans sa soti? Bon, se konsa m jwe. Tout ekip pase, m jwe, m pa jwe bon vil konsa m jwe. Men m arive pou lakay mwen plis motive. Epi, Konbyen sakrifis ou fè? M fè SPG, m fè epi m vin jwe lakay mwen. Kòman sa ye pou w jwe lakay ou? Bon, sa byen, sa byen, paske se lakay mwen, m ap defann lakay mwen byen, nòmal, tout bagay nòmal. Kòman w konprann sa? Yon jèn ekip ki moute an premyè divizyon, ki ap fè valè Ayiti aletranje, nou chanpyona, nou kalifye pou final. Bon, m te di sa Okap, m te di nou yon ekip pou 5 an, paske nou pi fò se nèg nan Akayè nou ye, Kabarè, Akayè, n ap gen yon ekip pou nou jwe pou 5 an. Aprè 5 an, yon lòt ka pran, men nou la pou 5 an nan chanpyona. Kisa k souvan fè nou Kisa k souvan fè nou defo nan jwèt nou? Bon, le pli souvan se ti difikilte bò kote dirijan yo, neglijans bò kote dirijan yo, kominikasyon pa rive a tan. Dèfwa ki koz gen de match nou pèdi pa neglijans. E kisa w ka pwomèt deja pou final la? Bon, m panse final la, ale ap fèt nan deplasman, retou ap la, lakay nou, fò nou chanpyon lakay nou, nou te rate l devan Don Bosco, ane sa nou pa ka rate l ankò. Pierre, deja ke ekip ou kalifye pou final, di nou non kòman match la te ye pou ou? Bon, match la se yon match ki pa t fasil menm. Kote ke se yon ekip, se ansyen ekip mwen m te ladan l, kote ke m pa t fin jwe premye tou a. Se yon match Mikaben te prepare pou mwen tou. Donk, vrèman difisil, men m pran anpil kou nan match la. Malgre m vin pase m kò m te vin pa vin pi rèd epi m sòti m pran pi fò nan match la. Mwen kwè mwen menm final la se dimanch. Kote ke vyolèt la gentan mare la, mèkredi epi dimanch ale retou toujou final la. Mwen kwè sa m jwe nan ap bon mwen, menm si se jwe vyolèt. Nan ki sans vyolèt dwe jwe foutbòl? Baltimore, lòt di Baltimore fizik. Mwen m di sa deja, m ap redi l ankò, e sa m toujou di nan entèvyou yo. Premye ane m, m ap jwe pleyòf, a di m poko chanpyon nasyonal, a di m pa benyen tou ankò, m kite Mosibe dèyè. Bon, finalman ke ou kalifye pou final, ke ou di, vwala ke premye fwa ou pral jwe final, èske ou panse ke w ap chanpyon? Bon, m p ap ba w manti, chanpyon an, m pa kouri pale, se foutbòl, bon, se foutbòl. Men m ka di w se pou m motive, m kite motive dèyè pou m chanpyon. E m vle chanpyon fò m fè l ane a. Di nou non kòman ke match la te ye pou ou menm? Bon, m salye tout moun Akayè, tout moun Kabarè. Tout moun nan match la ka wè sa, se yon match ki difisil anpil. Ou ka wè kotch la retire nou menm avèk lòt demi an bonè. Paske match la difisil, li di, e pa yon match fasil li ye. Nou te konnen l t ap di. Nou te kenbe jiska lafen. Ane nou kwè nan gadyen nou tou, paske t ap pa yon de twa penal. Li ap retire lekòl la e m panse ke se pa fasil, se pa fasil. Mwen menm ankò m panse ke m ka tounen nan chanpyona pandan yon tan, m rive fè plis ankò. E m te vini la, m gentan make 4 gòl, m fè pas 5 gòl. E tout moun wè ke m te ka fè plis, men kanmenm ekip la rive la, nou elimine, m panse lòt ane, m panse si m tounen nan chanpyona, m ap fè plis toujou. W ap viv Repiblik Dominikèn nan ekip OM nan, kòman sa ye pou ou? Trè byen, trè byen, nou fè chapo a, nou fè bon gòl, se pa plis la, lè match fini, fanatik yo pran tèren ap fè bri, epi katouch ap tire nan tèren foutbòl, se pa lojik ditou, abit yo pa ka fè match nan tèren konsa, premye divizyon, m panse ke dirijan yo sipoze repanse epi pou nou fè foutbòl la toujou. Kòman eksperyans la ye pou an Repiblik Dominikèn? Trè byen, bèl eksperyans, m panse ale pi lwen, men Repiblik Dominikèn, m panse ke y ap fè foutbòl. Yo kòmanse e m panse ke y ap fini trè byen. M panse Ayiti pran leson de foutbòl ke y ap fè epi nou menm pou nou fè l tou pou jwè yo ka plis ankadre. Sa w ap fè Ayiti toujou? M prale lòt semèn, mèsi. Kilè chanpyona dominiken an ap ouvri? 15 fevriye, m panse ke n ap jwe le madi ou mèkredi. N ap swiv, n ap tcheke vòl yo epi m panse ke semèn sa k ap vini. W ap toujou? Donk, m ap kòmanse antrene avèk ekip la pandan ke kòch la di l ap ban m 10 a 12 jou paske m ap jwe isi. M panse ke 10 a 12 jou la, m panse l ap twòp, m panse l ka pran 5 ou 6 epi aprè pou m repran karyè la. Kòman kontra ye pou ou avèk Repiblik Dominikèn? Yo vle m siyen 2 zan, men ki p ap bon pou mwen. M panse ke m ap siyen 1 an. Pou mwen menm. Paske gen yon ekip ki fè match, e mwen ap fè tout fasilite pou m jwenn kalifikasyon. Bon bagay yo toujou di w, sa ki gen plas, bay, sa ki pa gen plas, bay sa ki gen plas, plas. E sa ki poko gen plas, chèche yon lòt plas, bay moun ki konn plas la, plas. Mwen menm m son abitye, e sa m fè la, m fè l deja. Mwen te fè l entènasyonal, mwen refè l ankò. Si Romon ap fè kanpe sou moto a. E m te gen detèminasyon pou m jwe, pou m fè ekip mwen ale vè lavan. Ki se vè laviktwa, paske nou konnen sa, Romon depi rive nan faz enpòtan, se yon lòt moun li ye, se yon mons. E li toujou jwe avèk yon detèminasyon, yon anvi. Aprè dènye minit ki te rive yo, 0-0, tout moun t ap rele Romon, Romon, Romon. Mwen m te konn fè bagay lakay mwen. Fòk mwen jwe, e m ap jwe. E nenpòt sa k ta rive a, m ap genyen. Paske m kwè nan tèt mwen. M travay deja, mwen gen detèminasyon, mwen gen vizyon. Paske se youn nan bagay Bondye ban mwen. M pa janm pral jwe, m di m pral pèdi. M toujou di m pral genyen. E se sa k rann koz jounen jodi a, m te ka tout match la. Kòman, aprè sa w fin fè jodi a, ou pa gen lespri kisa w vin fè ankò nan Romon pa te dwe ap mache a pye. M kapab di w gen toujou, paske se yon rèv. E anvan kite m chanpyona sa, fò m kite Epi m kite jounen jodi a, m mete fen nan karyè m. Dirijan yo gen kòb nan men yo, krache bagay met nan men. M pral pati pou yon senkyèm, m ap rete de ankò. Petèt an 2022, petèt m kapab pran lòt de. Si li ap fè. Pandan se tan ke gen yon bagay ke tout moun ap panse, se yon bagay negatif kont mwen menm. Non. Ki bagay sa, Jan? Toujou travay de lavantaj pou m gen yon match. Men si jounen jodi a, m kapab di, e sa m ap fè a, se pa Fabio fè m. Se anvi genyen, anvi jwe pou nou fè valè nou, se sa k rann koz jounen jodi a. Kòman sa ye pou w anndan ekip Akayè? Non, m kapab di sensèman, li pa yon gran choz. E pa bò kote dirijan yo, pa gen twòp de gwo tretman, men nou, yo trete nou nan fason yo ka trete nou. Paske yo konnen se lavi, e sitou an Ayiti, pa gen twòp gwo nivo, pa gen twòp gwo mwayen ekonomik. E Yon jèn ekip ki sanse moute an premyè divizyon depi apeprè 3 zan. Ki sanse ap fè tout bagay sa, ki te vin gen chans jwenn Womon rive nan tèt ekip sa. E m kapab di w, e nan premye fwa lè m te vini an, mwen te sou yon salè. E mwen te oblije desann pa rapò de mwayen ekonomik yo pa t genyen, yo te di m fò desann. Mwen te desann. Sèt fwa si ke m pa kache di w sa, si l pa gen menm pozisyon, menm anvi a, menm detèminasyon an ke lè m te fèk vini an. Konbyen kontra ye? Konbyen tan kontra ye? Bon, se yon kontra m kapab di w 3 zan, pa kloti. E m panse ke m kapab di w, jounen jodi an, nou gen yon kontra ke n ap tann lè l fini pou nou kapab fè. Nou kapab fè.